Bonjou, bonswa tout moun. N ap envite w vin gade ti videyo sa, n ap gade moun yo k ap rantre nan mache Dajabón an. La, gade moun yo. Yo mete yo an liy e pòtay la pral ouvri. Ap ouvri. E li, Ayisyen pil sou pil ap rantre al achte nan Repiblik Dominiken. Ann gade avè m. Ann gade, ann gade, gade moun k ap rantre nan Repiblik Dominiken al achte, mezanmi. Bagay yo grav, wi. E nou pa gen yon mache lakay nou pou nou achte, bon, sètoblije. N ap rantre nan peyi dominiken, nou pral achte. Yo pil pa pil. Mezanmi! Ap oblije moun yo. Y ap ba moun yo aksè pou yo mete makaliz nan bouch yo. Y ap ba yo aksè pou yo mete makaliz nan bouch yo. Gade, gade. Y ap goumen pou yo rantre. Pou y al chache lavi. La yo nan dan mache a. Sa k ap achte rad, sa k ap achte bagay pou manje, al vann, achte, al revann Ayiti. Sa se konsa l ye. Nou andan mache Dajabón lan, nan Dajabón, Ayisyen yo ap vann. Sa se yon bagay tèt chaje. Kilè sa ap fèt lakay nou tou? Dominiken yo rantre al achte lakay nou. Pou e pa sèl nou ki rantre lakay yo al achte. A moun yo ap achte, y ap soti. Yon ti moto, bannann, bourèt, tout moun.